jounalis, eksetera, li ta bon pou. Prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Kote mwen te a la, bèl kate, Mèt Vigil demanti tout moun ki fè konplo kont li pou yo arete ni li ni kliyan m nan. Tout sa w tande yo, tout se manti yo fè sou tou 2 mesye yo. Alò, moun sa a ki fè gwo konplo sa a kont Mèt Vigil avèk kliyan nou an, konfrè nou an ke nou renmen, Mèt Robinson, m ap di l konsa ke gon bagay ki rele le karma. Sa vle di ke sa w fè se li w wè. Yo fè konplo pou met moun nan prizon, men prizon pa yo a dèyè li, yo mèt tann li l ap vini. Prizon pa yo a telefone m, di m di yo, yo mèt tann, paske yo menm ki fè bagay pou yo al nan prizon, yo nan lari a toujou ap anmède lemond. Ok, koulye a la tout pèp la soulve nan lari pou grangou, pou ensekirite. Sa pou yo ta fè pou peyi a, yo pa janm fè l. Donk mwen menm, mwen menm m di yon bagay, pa gen okenn glwa nan moun k ap fè moun abi poutèt ou gen yon ti moso pouvwa efemè, pou m pa di trè efemè nan men w. Paske ou o pouvwa pou w rann sèvis, ou se yon sèvitè piblik. Ou pa la pou ni ap vòlè, ni fè manti sou moun, ni fè met moun nan prizon pou granmesi. Kanta Mèt Robinson, mwen menm voye anpil flè pou li, pou motif pri dèske misye gen 4 timoun k ap elve depi 12 an pou kò l. Gen de papa, yo fè pitit yo pa janm okipe yo menm, y ap kouri moute desann nan lari dèyè lòt fanm. Li menm, li pran pitit li, li met anba vant li, l ap okipe yo. Se premye fwa li separe de timoun yo. Alò, moun sa a ki fè arete Mèt Robinson nan, m di l mèsi bokou. Mèsi, paske sa w fè nan lavi sa a, se li w wè. Èske odisyon an dewoule jan w te atann nan? Jan m te atann nan. Bon, m poze jij la kesyon sou sa, li di mèt Georges, m ale, non, fini. Li pa reponn mwen. Bon, sela ve di ke fò l ta kominike l o pakè, men a sèt faz, pito l tou rann òdonans de kloti la, si li p ap rann, li p ap statye sou men leve a, paske men leve a li de miz. Paske lè w enstwi, ou enstwi a chaj e a dechaj. Pa gen okenn chaj la yo ka retni kont youn nan mesye sa yo. E si tout fwa jij la ta avize l, bon, li te kab bon, envante yon bagay li di pou kenbe nèg yo nan prizon, nou pral nan tribinal, se ri tout moun pral ri bagay sa. Se yon vaste plezantri de trè movè gou ki la a. Donk mwen menm, mwen m kondane bagay sa. Moun pa fè moun abi konsa. Ok? Moun pa fè moun abi konsa, fè manti sou moun. Mèt Robinson pa janm fè presyon sou jij, sou komisè Vigil. E komisè Vigil sot di sa la a talè a. Moun yo lage au terme des articles 257 à 264 du code de commerce. Se lalwa k pale. Se pa li menm ki lage yo, se lalwa. Ok? M di moun nan sa. E gen yon lòt non moun ki site nan dosye a, pa m okipe l menm. E menm li menm tou, li pa komèt okenn enfraksyon. Mwen di ke, mwen di ke kamyon forward sa a ki te bò komisarya Pòdepè a, tout polisye wè lè y ap anbake zam yo ladan l, epi yo fè l ale. Dakò? E te gen 2 machin plak ofisyèl. E kamyon forward sa a, m menm gen plak li. Ou gen non mèt li? M pa gen non mèt li, men si m gen plak li, se kòmsi m gen non mèt li. E si n vle, bon, m ap ba nou plak li. M ap ba nou, tande pou m wè jan nèg sa yo koken anndan peyi. Men zam sa yo, sa pou yo fè yo? Pral fè lagè a ki peyi? M ta renmen konnen zam sa yo, sa pou yo fè. M ap ba nou non. M ap ba nou nimewo plak machin nan. Dakò? Paske mwen lè m di w pawòl, m pa nan manti avèk pèsonn. M te men, mwen mennen ankèt mwen, lè m gen kliyan mwen, m mennen ankèt mwen. Kliyan m nan pa melanje nan anyen, e pa nan sa l ye. M ap ba nou l, n a fè ankèt pa nou, depi nou gen plak la. Ok. Plak machin forward sa, TM 12118. TM 12118. M lage bagay la nan lari a. Se plak sa ki te gen zam nan? Se kamyon sa ki t al pote zam yo. Ah bon? Zam yo nan men mèt yo. Epi y ap fè arete moun. Epi yo pa arete yo menm. Ok? Bagay sa li lèd, li gen yon trè movè sant. Mèsi. Bon, atant mwen koulye a la, m ap gade mwen sa jij la pral fè, paske tout bagay yo nan men l. Tout bagay yo nan men l. Ok? Bon, mwen menm m te jij sa, jodi a m voye tout nèg, tout 2 nèg sa al lakay yo, tousuit. Ok? Men l vle kenbe yo toujou, bon, se li k konnen. Ok? Mwen m pa jij. Èske liberasyon yo pou jodi a, donk nou byen pou 10 an ankò, 5 an, kòman sa ye? Jij la k konnen. Bon, paske mwen menm, pou mwen menm, la, misyon m ta sipoze pran fen. Ok? E moun ki fè arete moun yo koulye a la pou yo ta arete yo yo menm. Pou wè, paske si piman pa gou nan je poul, li pa gou nan je pentad. Ok, men Joel, kòm ou gen plak machin ki te poze zam yo, kisa ou konte fè ou menm daprè? Avèk nimewo sa a. Men, se jounalis ou ye. Plak ou nan men w, m pa ba ou l. M pa fè, m pa fè. Avèk nimewo plak sa a. Mwen di w plak ou nan men w, mwen menm m fini, mwen menm. Plak la nan men m, m genyen l. A, m konnen. Ok. Paske nèg y ap anmède moun. Ou ka anmède yo tou. Ou konn pou konbyen konbyen kòb mèt Robenson Pierre Louis genyen nan dosye a? Mèt blan konstitye pou Jonas Georges pou 2000 dola ameriken. Mèt Jan? Mèt Blan. Michel Blanc. Li konstitye e lòt avoka ki te konstitye konjwentman avèk Mèt Robenson Pierre Louis a pou 2000 dola ameriken. Ou konn konbyen kòb li voye bay Mèt Robenson Pierre Louis nan dosye a? 500 dola ameriken. Sa vle di se pou 500 dola sa a? Tande, 500 dola ameriken. Sepandan yo fè konprann nan opinyon piblik, Mèt Robenson ta gen 200 mil dola ameriken nan men l. E li montre, tande wi, se komisè Vigil wi k ap di sa. Se nan dcpj li rekonèt Mèt Robenson Pierre Louis de vizaj. Se nan dcpj li aprann ke Mèt Robenson Pierre Louis ta touche 500 dola ameriken nan 2000 dola Mèt Blanc te konstitye pou madanm Jonas Georges. Èske nou konprann sitiyasyon an? Yo fè konprann de kòb ki t ap simaye pasi pala. Mwen menm, m di w, mwen menm, m pèdi, m pèdi lè m ap, lè m ap gade yon bagay konsa. Nèg yo mechan, yo mechan nan peyi a. Yo mechan e lè y ap, yo vle detwi yon moun, y ap fè tout sa k posib e imajinab pou yo detwi w. Bon, se yon konfwontasyon kote ke Michelet Vigil di gen yon ansanm de bagay li tande nan rapò dcpj a, li pa rekonèt yo ni de prè ni de lwen. Genyen direktè depatmantal la ki di l te rele l pou verifikasyon siyati, Li di l pa janm pale avèk direktè depatmantal elatriye. Donk, yo bezwen nwaye moun sa yo pou yo regle kesyon pèsonèl yo. Ebyen, se yo menm ki pitit sòyèt, se yo menm ki pa nan kòripsyon, se yo menm ki pa nan, yo pa nan waj trafik dam an Ayiti. Epi gran trafikan yo, jan Mèt Jòj di nou an, gran trafikan yo pou yo eseye kouvri tèt yo, ebyen yo pran 2 ti piti sa yo, yo lage yo nan prizon sou falasye pretèks se yo menm ki ta fè trafik denfliyans. Se plis ke yon konplo. Sa se yon vas konplo pou yo detwi 2 pwofesyonèl yo. Kòman, ban m di nou, lalwa di, nan egzèsis fonksyon komisè la, lè l aji, ou pa kapab pwosede avèk arestasyon l. E si pou w pwosede avèk arestasyon l, se tout yon pwosedi, fòk ou al devan lakou de kasasyon, lakou de kasasyon bay otorizasyon, lè sa a ou kapab aji pou arete yon komisè di gouvèneman. Sepandan, Vigil, yo pran l Pòdepè, yo arete l Pòdepè. Lapolis wi ki arete l. Sepandan, lalwa di se li menm ki chèf de la poursuite. Se li menm ki dwe bay yon polisye otorizasyon pou aji. Ebyen polisye arete l. Èske nou konprann? E an dwa, il y a ce qu'on appelle le principe, qu'on appelle lex loci delicti. Kote enfraksyon an pase a, se jiridiksyon sa a ki kapab aji. Sepandan, enfraksyon yo repwoche a, swadizan enfraksyon an pase Pòdepè, yo arete l Pòdepè, epi yo vin nan yon lòt jiridiksyon avè l ki se Pòtoprens. E Michel, e Michelet Vigil di li pa janm rekonèt, li te janm fè deklarasyon, li te janm di l resevwa lòd nan men Mèt Robenson Pierre Louis, sou oken pretèks. E l di se yon avoka ki te pale avèk li, e li te fè valwa de tèks de lwa, fè valwa atik 24-1 e swivan konstitisyon an pou arestasyon ilegal e abitrè. Li fè valwa atik 253 e atik, jiska atik 264 kòd di komès lan, ki bay posibilite pou responsablite sivil yon pwopriyetè bato, ki pa gen yon responsablite penal si se pa pwodui a, se pa pou li. Pwodui deliktye a, se pa pou li. Bon, zam pa pou pwopriyetè bato a, minisyon pa pou pwopriyetè bato a, yo detèmine men mèt zam yo, men moun ki voye zam yo, men moun ki dwe resevwa zam, epi yo vin sou Mèt Robenson Pierre Louis ki konstitye pou pwopriyetè bato a. E an dwa yo di, ou pa kapab arete, ou pa ka konfonn kliyan an avèk avoka l. Ou pa ka arete avoka a nan plas kliyan l. E li di avoka a tèlman enpòtan, se yon moun ki la pou prezève la libète endividyèl. Fòk libète l li menm li prezève dabò. Ebyen yo arete Mèt Robenson Pierre Louis paske li te gen yon kliyan ki se pwopriyetè yon bato, yo jwenn yon konntenè ki ta gen zam ladan l. E ou konn poukisa yo arete Jonas Georges? Jonas Georges t al eseye. Lè l wè ti bwat yo, ti bwat yo tou piti epi l wè se de twa moun k ap leve yo. Se paske misye kirye la wi, l ap mande sa k nan ti bwat sa yo, sa k nan ti bwat sa yo. Epi ajan dwanye yo kòmanse al verifye, lè yo gade yo wè se zam wi. Ebyen otorite mèt zam yo, yo di bon, misye frekan kòman l fè al dekouvri zam nou. DCPJ di nan rapò a, se pou yon gwo otorite nan Pòtoprens, te gon machin ofisyèl, te gon machin polis, te gen forad sa a, Mèt Jòj ap pale nou an. DCPJ idantifye plak yo. Poukisa DCPJ poko janm bay non ofisyèl sa a, gwo ofisyèl, gwo otorite sa a? Donk, nou konprann trè byen, se yon vas konplo, nou denonse l e nou di jij denstriksyon an, li gen am e konsyans li, epi l gen lalwa. Li gen am e konsyans li, li gen lalwa pou l respekte. Kote mwen te anba, bèl katye. Èske w konprann?